Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n pral gade ti videyo sa. Jodi a, mwen vini avèk yon lòt resèt pou nou ki ap ede nou konbat maladi sik nan san nou. Men pa bliye ke resèt sa yo, yo pa ranplase medikaman medsen ap ban nou. Se sa k fè fòk nou toujou al wè medsen nou, menm si ke n ap itilize resèt natirèl sa yo kòm yon konpliman pou ede nou konbat maladi sik ki nan san nou. Kisa nou pral itilize? Kanèl. Nou kapab itilize poud kanèl la, men li preferab pou itilize bwa kanèl la. Si se poud kanèl la w ap itilize, w ap konsome yon ti kiyè. M pa di yon gwo kiyè non, m di yon ti kiyè poud kanèl chak jou. Ou gen dwa separe l an de, ou mete mwatye ti kiyè poud kanèl la nan yon tas dlo, ou bwè l chak maten, epi rès mwatye ou bwè l chak swa, men pa ajoute sik ladan l. Si ou pa vle itilize poud kanèl la, ou kapab itilize bwa kanèl la ki meyè opsyon an. Konsa w ap fè te kanèl, w ap bwè l maten, w ap bwè l aswè. 2 tas. Yon tas nan maten, yon tas aswè, w ap bwè l chak jou. Konsa, ou p ap gen okenn pwoblèm. L ap ede w konbat sik ki nan san nan, men ou pa ajoute ni sik, ni siwo myèl. Jis bouyi l epi bwè l. Fòk nou fè spò. Lè ke mwen pale de spò, ou kapab fè lamach rapid. Pran 30 minit mache chak jou, pran 40 minit mache chak jou. Ou pa oblije al nan gym, al leve altè, al fè yon seri de bagay, non. Mache rapid, a gran pa, sa ap ede w. E ou gen dwa kouri tou, si w santi w kapab kouri, kouri. Si se naje ou ka naje, si se bisiklèt ou ka kouri, sa w ka fè pou spò a, si se danse ou ka danse, il suffit ke w mete spò nan abitid ou chak jou e w ap jwenn yon amelyorasyon ak koze dyabèt sa. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite kòmantè, n ap wè. Bonjou, bonswa tout moun.